Paran ti pitit sa w ap gade ki sou ekran an, santi yo twouve yo nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Yo pa ka manje, yo pa ka dòmi, tèlman yo twouve yo nan yon solitid. Sa k pase? Fiyèt sa rele Sentivè Venedji. Li fèt 14 oktòb 2013. Ebyen, li arive disparèt madi ki te 26 mas 2024 la a 7 è AM nan zòn Dèlma. Ou konn tande lè zantray ou ap rache, ebyen se konsa moun yo twouve yo la. Madam, mesye, gade ti pitit la sou ekran w lan byen. Madam, mesye, m envite w chita, mwen pral kapab ba w tande kòman paran pitit la ap pale e soupriye moun ki ta va pataje mesaj la pou li e ba w plis detay. M ap raple w ou sou l'actualité dans le monde. M ap mande w ankouraje travay la yon fason pandan w ap abòne avèk paj la si w poko fè sa. Aktive klòch notifikasyon mete l sou tout pou pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa e pataje pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e pou paran timoun lan ta va rive jwenn li. E opinyon nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam, mesye, trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo, paske koze yo anpil. Ti pitit sa w ap gade ki sou ekran w lan la, ebyen paran l twouve l nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, kote yo santi yo pa ka manje, yo pa ka dòmi, kè yo ap dechire. Waw! Tèlman yo twouve yo nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Madam, mesye, ou konn tande lè w gen yon bagay k ap manje w, Ebyen, se konsa paran ti pitit la twouve yo. E mwen menm k ap pale ansanm avè w la, m tèlman santi bagay la ap pase m nan nivo ki trè elve, m santi ke si m pa pataje enfòmasyon sa avèk popilasyon an pou paran ti pitit la ta va rive jwenn li, mwen santi ke si m pa fè l, se kòmsi m ta kapab parèt koupab nan sitiyasyon an, paske lè yon moun ap soufri, an verite mezanmi, bagay la grav. Ebyen ti fiyèt sa w ap gade ki sou ekran w lan, li rele Sentivè Venedji. Li fèt 14 oktòb 2013. Ebyen li arive disparèt nan mardi ki te 26 mas 2024 la a 7 è AM nan zòn Dèlma 19. E m pa ta renmen w di, a se zòn Dèlma 19 sa pase. Ebyen, li ka pase nan zòn Dèlma 19, sepandan, li rive Gonayiv, li rive Jeremi, li rive Okap, li rive Pòdepè. Ebyen, madam, mesye, lè w fè mesaj la pase, ebyen, plis moun ap wè l, li kapab arive twouve timoun nan. Ebyen, m kapab di w, paran ti pitit la arive lèse plizyè nimewo pou yo ta kapab kontakte yo. Premye nimewo a se 48 73 20 40. Dezyèm nimewo a 39 26 80 84. Twazyèm nimewo a 47 38 68 14. Madam, mesye, trè rapid, ann al kapab koute nan voice la kòman paran ti pitit la ap pale ansanm avèk nou. Ann al swiv ansanm. Frè m, kòman w ye menn? Kòman aktivite yo ye menn? M ka anfòm. Bro, anpil eskiz wi menn si m voye voice sa pou ou. Men m gon ti kouzin mwen menn, nou gen 3 jou depi n ap chache l. Nou gen 3 jou depi n ap chache l nou pa wè l. Frè m, ede m jwenn li. M ap voye foto a pou ou, foto l pou ou, epi ak nimewo. Si ou ta poste l pou mwen yon fason m te ka rive nan bouch anpil moun, paske m konnen ke medya nou genyen, pou n te ka fè m jwenn li. Tanpri frè m. Mèsi davans. Vwala madam mesye se konsa kouzen ti fiyèt la tap pale pou l te kapab eksplike e mande nou yon sèvis kòman nou kapab ede l pou yo ta kapab twouve ti fiyèt la ki gen 3 jou depi ke y ap chèche l ki disparèt. Madam, mesye, ou menm ki tande voice la, dayè ou pa sèlman tande m, ebyen la, m santi ou gen enterè pou ta kapab pataje enfòmasyon an pou pèmèt aske plis moun ta kapab rive jwenn li e pou paran ti pitit la ta va arive jwenn li. Dayè nou konnen lè yon moun ap soufri, soufrans pa dous. Ebyen, mwen menm se paske m santi m touche anpil. Yo mande sèvis la, ebyen m santi se yon onè, se yon jwa pou m pataje enfòmasyon an pou yo, paske lapèn yon moun se pou tout moun. Paske lè w ap soufri, ay, bagay la grav. Ebyen, madam, mesye, m ap mande nou yon lòt fwa, pataje, pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l, pou paran ti fiyèt la ta va rive jwenn li. Yo mande m sèvis la, ebyen mwen menm, m ap mande nou sèvis la tou. M ap mande w rete konekte avèk paj la. Nou pral chèche plis enfòmasyon pou n kapab vin enfòme w. Mèsi, n ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.